Hey guys, Give Entrepreneur nou tounen ankò. Nou vin pataje avèk ou la ki tip de travay pou fè lè w aletranje. Si w bezwen reyisi, ki tip de travay pou fè. Men ki tip de travay pou fè si w nan kèlkeswa peyi ou ye aletranje, men ki tip de travay pou fè pou w kapab reyisi pi byen. Si w Brezil, Chili, Meksik, Etazini, Lafrans, Kanada, si w gen yon rèv ou bezwen reyalize l, sa m ap di w la la li vrèman enpòtan. Alò, se pa tout moun ki ka fè l, paske pou fè travay sa fòk ou gen brenn, sa m pral pale w la la. Si w gen yon rèv ou bezwen reyalize, travay pou fè se yon travay, pran yon travay nan nwit, pran yon travay de nwit. Paske travay de nwit an li gen plis enpòtans, plis avantaj pase lòt travay. Se vre li diminye nan somèy ou, ou p ap dòmi byen, li ka pa, sèlman si w pral fè yon travay nan nwit fòk ou mezire konbyen tan ou pral fè ladan. Bon, anfèt, kòman pou yon moun pran yon travay nan nwit? Premye bagay ou bezwen konnen pou pran yon travay nan nwit, se ke ou bezwen trè disipline. Yon moun ki disipline, ki sevè nan disiplin li. M ap sot travay 7 è di maten, m ap dòmi, m ap rive m priye, si w konn priye, ou benyen, ou fè, ou konprann, bwose dan w benyen, lè sa posib, gen de lè w fatige ou pa ka benyen. Ou fin, si w gen manje ou manje nan maten, e fò w bat pou toujou jwenn yon bagay ou manje. Dakò? Fòk ou toujou manje yon bagay. Ou al dòmi. Ou dòmi 8 è anviwon. 7 è, 7 è, 8 è ou gentan, ou dwe gentan dòmi. Sa li obligatwa. Se yon obligasyon ke li ye. Ou dwe gentan dòmi. Lè w fin dòmi, pati de 10 è yo, 11 è ou ka leve. Ou fè 3 zèdtan dòmi. 3 zèdtan dòmi sa ou fè l. Kounye a la, Gen posiblite, apati de midi a jiska 3 zè, 4 è, ou ka fè yon kou online, ou ka al yon kou pwofesyonèl, ou ka al yon grenn kou. Si gen grenn kou nan espas tan sa m ba w la, de 11 è a jiska 4 è. Si w gen lòt ti bagay w ap fè, ou fè l 5 è edmi ankò, ou sipoze gentan al dòmi pou leve a 10 è pou al travay la. Se lè w lè w al pran travay la. Orè sa li dwe respekte, sinon ou pa ka travay nan nwit. Sa se premye avantaj ki genyen. Se ke lajounen w ap ka pran kou. Si nan espas sa pa gen kou, si se nan maten w ap ka fè kou a pa egzanp, nan maten, li p ap twò bon pou w lè w vini fòk ou fè yon ti dòmi. Si w ap pran kou pa egzanp, gon kou ki ta di bon, gon kou 3 zè pou 5 zè wi. Anben w dwe dòmi de lè m di w la, 8 è pou w leve a inè edmi. Sa dwe respekte. Inè edmi alam ou sone w si w ap benyen w benyen, ou pati pou kou. W al nan kou. La moun ki travay nan nwit lan li gen avantaj sa, se ke li ka aprann. Li ka aprann. Men pou aprann fòk ou gen anpil kouraj pou travay nan nwit tonton. Fòk gen anpil kouraj. W ap wè gen moun k ap travay nan nwit. Mwen w ap wè m ap travay nan nwit. Mwen toujou rete ge. Le poukwa paske orè m mwen respekte l. Yon moun te mèt vin deyò la, l ap kraze deyò la pa pou mwen. Si w pa t make avèk mwen. Pa pou mwen. Madanm mwen p ap vin leve m tou. Paske li, m p ap leve. Paske moun nan k vin kraze pòt ou a oubyen vin kote w la, li gentan dòmi li menm. E sa anpil Ayisyen pa konnen. Yo pral di, a entèl ap meprize moun, zafè, yo mèt di l. Paske moun nan li gentan dòmi nan kabann li, li gentan al travay, epi ou menm ou vin dòmi pou al travay tou, li vin ba ou. Li vin enpeche w dòmi. Ou dwe trè sevè nan disiplin ou. Ou dwe trè disipline sevèman. Lòt avantaj ki genyen, se ke m di nou, avantaj ki genyen nan travay nan nwit lan, pou w reyisi, ou dwe pran yon travay nan nwit paske l ap pèmèt ou etidye. L ap pèmèt ou etidye. Dezyèm bagay ki genyen, moun k ap travay nan nwit yo tou, gon ti salè ki ogmante. Ok? Ou ka di, salè sa ki ogmante a, m ka pran l pou m peye yon kou, paske bagay yo pa fasil Brezil. Ok? Salè sa ki ogmante a, m pran l pou m envesti nan tèt mwen, pandan 1 an, pandan 2 zan, pandan 3 zan, ou kapab fè chemen. E ke sa se avantaj ki genyen nan travay nan nwit. Lòt avantaj ki genyen nan travay nan nwit, se ke si e pa nan kou ke ou ye, pandan ke w ap travay la, ou ka antre nan biznis. Ou ka antre nan biznis. Ou ka kòmanse vann, kòmanse gade kòman pakou w ap ye, jiskaske ou jwenn yon opòtinite, menm jan kowonaviris la la ki vini la, ki pwodui yon opòtinite. Mwen konn anpil nèg ki gentan milyonè la, anpil brezilyen. M te konnen ki te nan galè, nèg yo milyonè paske kowonaviris la bay yon opòtinite, nèg yo antre nan fè maskala. Nèg yo antre nan fè maskala la, nèg yo gentan milyonè. Bon, se opòtinite sa ke travay nan nwit lan genyen. Ou menm ki ta renmen jwenn yon opòtinite, ou ta jwenn yon posibilite pou travay nan nwit, pa rate opòtinite sa. Depi w santi w kapab, bagay. Se vre pafwa w ap santi ti kriz tèt fè mal, se manke dòmi, fòk ou dòmi. Nan sans sa, fòk ou jere sa. Jere l epi jere lè w. Ou dwe respekte lè a. Tèl lè a tèl lè m dwe dòmi. Tèl lè a tèl lè m pa disponib. Ok? De tèl lè a tèl lè, yon moun mèt ap kraze telefòn ou, pa pou ou. Telefòn nan dwe toujou sou silans nan lè sa pou moun pa deranje w. Ou dwe jere sa. Si w poko ka jere sa, travay nan nwit pa fèt pou ou. Bon, se avantaj sa a mwen ba ou, paske lè w ap travay nan nwit, gen anpil bagay ou ka gentan aprann yon kou, ou ka gentan fè dezan nan yon kou. Pa egzanp, w al nan travay, ou di m ap fè twazan ladan. Twazan sa, ou ka gentan aprann de kou. Pandan w aprann de kou sa yo kounya la, ou ka di monchè m kite travay nan nwit sa la, mwen frape. Se youn nan rezon ki fè m renmen travay nan nwit, paske m gen yon rèv pou m reyalize. E si travay mwen ye a, m ta kite l, m ta di m ap kontinye travay ak moun ankò, se nan nwit m ap fè l paske ane k ap vin la, m pral gade kòman bagay yo ka vire pou yon lòt avansman, epi si Bondye pèmèt ke nou ap viv toujou. Yo, m renmen nou anpil, nou tout konnen m toujou pote konsèy pou nou. Videyo sa espesyalman pou moun k ap viv nan kèlkeswa peyi aletranje a, se yon videyo k ap ede w anpil. Yo, travay nan nwit lan, li gen yon avantaj ladan l. Se pa lajan pou w wè, men se mwayen pou w fòme tèt ou a. Si se lajan ki anplis la ou wè, e lajan ke yo peye nan nwit lan, pousantaj nan nwit lan, se pa li pou w wè. Se mwayen de etidye a pou w wè avan ki pèmèt ou kapab etidye. Yo, kenbe fèm pa lage, give antreprenè m renmen nou. I love you guys.